Kòman nou ye mes amours? An nou pake òdè sa avè m. Pou moun ki pa konnen m, mwen se Alissa Cuisine. I'm the owner of Libo. Libo is the online store where we sell a lot of Haitian snack and all the Haitian products you want, you can find them at www.libo.com. So, sa se yon customer ki te òdè de bwat manba. Sa mwen ba li pou fri la, mwen ba li yon sachè papita, mwen ti kasav pou li paske l òdè manba, mwen ba l de ti muffin, mwen ba li kokiyòl, mete ti sirèt pou li nan bwat la. Epi m pral pran bwat yo, ti bagay pou m dekore, m mete business card mwen, thank you card, paske li toujou bon lè moun òdè nan men w pou di l mèsi, paske gen anpil moun k ap vann sou entènèt la li te ka achte, men li chwazi se nan men w pou li achte. Sa se yon moun ou dwe apresye e ou dwe di mèsi, ok? So, sa se mwen k pral seal bokal yo, nou pa just mete bokal yo konsa. E si w ta jwenn yon bokal ki ouvè tou, fè nou konnen pou nou ranplase l. Paske bagay manje, gen yon jan pou yo secure, gen yon jan yo sipoze ye, yo pa sipoze. So, nou jere sa trè byen, customer service nou vrèman bon. E nou fè efò kòm se sèl mwen menm, se mwen menm ki CEO, se mwen menm ki fè tout bagay, se mwen menm ki pick up telefòn, ki reponn email. So, make sure ke pandan ti tan sa, m pa gen anpil moun, m pa gen customer vrèman ki ap achte anpil, but m eseye pandan m pou kò m nan, m jere yo byen, m fè ti afè m. Si yon grenn moun achte nan men m pou mwa oubyen pou semèn nan, oubyen m gen de twa grenn moun ki òdè pou mwa, m make sure ke moun sa yo satisfè. Sa se sa mwen pwomèt nou. Pwomèt nou, nou se priority mwen, m ap la pou nou, pou m reponn call nou, pou m sèvi nou, pou m tande konplenn nou, pou m konnen kisa nou ta renmen mwen amelyore, epi pou mwen grandi biznis la ansanm. Sa se ti kasav, ti bagay mwen mete sou li. Se pa bagay li te òdè, se bagay mwen ba li. Ok? M ba l papita, kokiyòl. Epi mwen te mete ti rice, ti bonbon sa yo pou li mwen fè. Epi m pral mete ti sirèt sou bwat la, you know, kijan pou m di l mwen renmen l. Mèsi, mete ti kat thank you card. Ok, ti kat pou m remèsye li, mete bèl ti bagay pou m dekore, pou m depoze business card mwen, pow, sou li. Ok, business card lan se sa ki gen website mwen, paske òdè sa se nan Etsy li soti. Ok, so business card lan se kote pou m voye moun ale nan Etsy, m konn ba yo kòd, m konn ba yo discount code tou pou y ale nan Libo, pou yo kapab plase òdè yo. So, m toujou di sa, ke w jèn fi, ke w jèn gason, whatever sa ou gen nan lavi, ou vle travay sou li, pa kite moun dekouraje w. Chak lè m ap pake òdè, m toujou ba nou ti konsèy sa. Menm si se yon grenn moun ki achte nan mwa, menm si se yon grenn moun ki achte nan mwa, menm si se yon de grenn moun, twa grenn moun nan mwa, pa dekouraje. Lè moun mande w si sa ok, di w ok, di biznis ou ok. Pa rakonte moun afè w, pa di moun ou pa vann, pa di moun nan kenbe w, pouse pou pi devan. Paske pa bliye, pa gon moun ki te rete konsa ki fè siksè. Se travay di, se leve bonè, se sakrifis, se dòmi ta. Fokis nan tèt ou. Wè sa w vle fè an, fokis ladan. Pase yon bòn jounen tout moun, se te sa m te pote pou nou jodi a. Au revoir.